USCIS kòmanse voye notis pou frè anyèl pou azil yo. Mwen se avoka Ruth Jean, mwen se avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Nan biwo nou, nou kòmanse resevwa notis pou frè anyèl yo. E jan nou te di nou an, notis sa yo dwe peye avan 30 jou ekspire, oswa l ap koz yon reta nan dosye w e li ka met dosye w an danje. Fòk ou konn nimewo alien ou tou pou w pa koz okenn reta sou dosye w. Pou moun ki t ap mande yo, frè a se 100 dola, kèlkeswa konbyen tan ou gen ke dosye w an kou. Sa vle di, nou gen kliyan ki gen 2 zan ke dosye yo an kou, e moun sa yo peye 100 dola pou dosye a. Nou gen moun tou ki gen plis ke 2 zan ke dosye yo an kou, moun sa ap toujou peye 100 dola pou le moman. Nòmalman, avoka ou sipoze resevwa notis sa si ou gen yon avoka sou dosye w. Men pa inyore notis la paske ou gen yon avoka sou dosye w. Si w resevwa notis lan pandan ou gen yon avoka sou dosye w, asire pou kontakte avoka a pou w ka konnen ki etap w ap bezwen pran e kijan avoka petèt ka ede w nan sans sa. Pa inyore notis lan pou pa mete dosye w an plis danje. Sonje enfòmasyon sa yo se pa konsèy legal sou dosye nou, men si ou panse enfòmasyon an ede w, pa bliye pou like, pou pataje l e pou swiv nou pou plis enfòmasyon. Ou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.